pap kenbe nou twòp, m ap di nou ke m renmen nou anpil. And then, randevou pou semèn pwochèn, ou nou konnen m ap kenbe nou, m ap ba nou ti live de tanzantan, m ap fè ti pale avè nou de tanzantan pou m kenbe nou okouran de tout bagay. E m ap ba nou dat epi lè ke videyo ap sòti semèn pwochèn nan. E otomatikman videyo a nan men m. Videyo a ta sipoze nan men m demen swa. E so m ap tann Smitty. Videyo a ta sipoze nan men m demen swa. So m ap tann Asmèn avèk Smitty pou yo remèt mwen li. Epi konsa m ap ka ba nou on dat espesifik ke avèk lè egzak ke videyo Marry Me ap sòti. So tout travay ki depann de mwen yo fèt deja. La li rete avèk Aspen avèk Smitty ki pou jere m. Epi demen, si Smitty respekte pwomès li, demen swa m ta sipoze gen videyo a nan men m pou m gade si gen ti koreksyon pou m fè, pou m kouri fè l fè l, epi pou nou lage nan semèn k ap vini an la. So pran ti pasyans pou mwen. So m te jis vle fè yon ti pwomosyon pou Marry Me an, epi pase mesaj enpòtan an. Apa w bèl, men san bab m bèl. E konsa l ye. So, n ap kontinye fè koze, epi respè, peace, one love.